Hey! Mezanmi, nou fout pran nan peyi Dayiti. Men konnya, men prezidan an, non sèlman li ogmante konfinman an, men konnya li di si li twouve yon moun nan lari, w ap peye 3000 goud men w kach li ta pral ba w la, konnya se ou k ap peye li. Hey bon! Mezanmi! Antouka, mwen li t on prezidan, mwen m rete retan m lakay an, m pa fè yon pa. Men w toujou dwe m prezidan wè. Ti èsken an m ap bwè, se ti èsken an m ap koule konnya. M pa nan soti pran lari papa pou m pa peye 3000 goud. Prezidan ap fon mwayen papa pou l fè w peye 3000 goud oubyen si w pa vle peye 3000 goud la, li fè w al travay fòse. Majistra ou kontan. Ay. Antouka, mezanmi, pandan n ap lave men nou ak dlo trete ak savon, pa bliye tou nou ka bwè ti èsken nou paske se Ayisyen nou ye, ti remèd amè nou, sa toujou bon. Antouka, Don Prezi, avan w arete nou, ban nou lajan nou an, tande. 3000 goud an nou an. Papa, m tande se nou k pou peye w konnya. Sa, prezidan sa gen pawòl. Egare m ta ye pou m pa ta prezidan sa. Jan gen pawòl sa la. Tonnè kribòt mesye. M pa kwè prezidan sa yon Ayisyen. On nwa ye, li pa Ayisyen. Ay, olye li ban nou ti 3000 goud an nou, li pito fè se nou k ba li. Antouka, Ton Prezi, m redi w sa ankò, wè. Lakay an m ye Ton Prezi, lakay an m pa soti. M rete pou voye 3000 goud an m lan pou mwen sou MonCash. Voye 3000 goud an m lan pou mwen, tande, Ton Prezi.